Pa janm twò ta pou yon nèg al aprann li. M pa kwè Barikad t ap janm live, Fantom Izolan t ap janm live, pou Tony Mix ta moute live ap jwe live. Mwen menm sonje lontan, lè Tony Mix te fenk ap DJ avèk dread sal li yo te fenk ap parèt, li pa t janm jwe mizik Rockfam. On fwa. Li pa janm jwe mizik Rockfam. So, pou Tony Mix pèmèt li pou Rockfam live, Tony Mix moute live. Bon, se pa yon pwoblèm pou moun ta live, ok, se pa yon pwoblèm. But come on. Come on! Se yon bagay k ap fèt pou rap kreyòl. Lè w di rap, lè w di hip hop, ou wè DJ nan rap, nan hip hop. Ou wè graffiti, ou wè tout bagay. So, pou enbesil la, m pa konnen, I don't know man, what happened to him? Li just pran de non li l moute fè kaka, fè matyè sou Instagram fè kaka. Yo! Come on man! Si w pa gen pou te fè w te too boring like Rockfam ap twòp twò byen pase nan figi w. Kote w just al pran zozo w souse lakay ou w fini man. E bagay masisi w fè la e Tony Mix. Bagay masisi fini w fè la wi. Gèt manman w! Pou yon djaz live lap byen pase konsa pou fucking moute al live. What the fuck? M just fache man. Map di w sa ankò Tony Mix, m pa konnen Folly Mix, Tony Mix jan w rele a. Toussaint aprann li a 40 ans. Ou ka still tounen lekòl baz. Pou aprann respekte moun, respekte valè moun man. Sakrifis moun fè lan vi yo. Ou te fucking yon DJ kap blow up fanm depi lontan. Ou ta blow up fanm depi lontan. Ou pa janm pase mizik Rockfam nan pwogram ou. Gyèt manman w ankò. Ou pa fout gen papye America kote m ye a ou ka vin la m fout report ou. Depi w al jwe live yon kote New York la san petisyon m fout report ou gyèt manman w ankò. Son fout viza 5 an w genyen. Kalanbè. Fantom pa tap janm live pou moute al jwe al fè live. Yo, I'm so sorry koz mwen vrèman eksite. Mwen vrèman vrèman eksite. Paske mwen menm, m nan Rockfam depi nan fondasyon Rockfam. Jiskaske m fin ale. M vin ret Amerika akoz de pitit mwen. Rockfam son gwoup ki te sibi anpil. Kan gen anpil pwogram pou n jwe an Frans, Matinik, lòt peyi. Nèg Barikad di yo pap jwe a Rockfam. Yo fè retire n nan pwogram yo. Kan gen pwogram, nèg Barikad pa ladan l. Dèske pwomotè a, se pwomotè pa yo k ap fè pwogram nan. Yo di pwomotè a retire Rockfam, yo retire Rockfam. Tony Mix konn ap jwe pwogram, lè Tony Mix fenk ap parèt avèk dread sal li yo, figi l plen, plen kaka, m pa konnen, plen kaka aran ladan l. Pa janm jwe yon mizik Rockfam. Chak moun gen chans yo nan vi a pou yo rive. Se chans pa w. Pase Bondye pa janm kite pitit li soufri. Ou ka lèd jan w lèd la Tony Mix ou se pitit Bondye. Pase labib di l, Bondye kreye n avèk imaj li, ou se pitit Bondye. But come on man, come on. Come on! Gwoup la fon efò ap peye yon live, peye yon lokal pou l jwe, lwe yon lokal pou l jwe, l ap leve yon fon pou yon lopital. Olye w ta share live la, ou ta pataje l, ankouraje moun gade l, ou fucking moute live! Yo! Come on man! Kèt man. M oblije pale a misye paske yo! Sa k ap pase nan tèt misye menm ojis? M sonje lontan depi w wè nèg sa yo ap jwe, DJ sa yo ap jwe nan pwogram, yo jwe mizik rock, mizik BC, yo jwe mizik BC, mizik Pick Up Click, tout mizik djaz epi yo la, yo la gon ti jodi pa demen, jodi pa demen epi yo fini. Epi yo retounen ankò BC, BC nan bouda w. Pandan Rockfam te plen mizik ki hit. Plen mizik ki fucking hit. Yo, Tony Mix man, Toussaint Louverture aprann li a 40 ans. Mwen menm kote m ye la lan New York la, m gen pitit, m gen vi m. M pral lan trantèn ane m tounen lekòl ankò. M ta konseye w baz, met de non nan yon kote, kite l pran w dezan, twazan repo, tounen lekòl baz. L ap vrèman vrèman bon pou ou. E l ap vrèman ede w. Paske w se yon kokorat! Ou se yon grapyay! Ou pa moun. Mantalite w moutre ke ou se yon moun like m pa konnen degoune k ap fè w bese bouda w lè yon doum al pran yon kle. Gyèt manman w Tony Mix. Bagay grapya ou fè la. Gon nivo ou rive ou pa lan bagay kolòn. Ou atenn yon nivo kote ke ou al jwe ou al jwe tout kote. Moun respekte w. Sa se lè ke ou pat sou anyen, ou tap achte figi nèg barikad pou te kapab fè w parèt. A la minit ke ou pran ou pran ou pran nivo ke w bezwen an, ou vin moun ou ye a, sa w ye lan vi w la, ke w travay w fè sakrifis pou li a, Ou just pran pozisyon w, ou sipòte moun ki gen talan. Ou fè sak bon an. Come on man. Ou pap leve speaker pou sound design ankò m pa konnen kòman l t rele kafou a. Ou pap bale lakou l ankò. Ou pap leve ou pap ranmase kaka chyen sound design ankò. Ou pa bwè rès jèbè pitit DJ ou tap travay avèl la ankò. Kounye a w granmoun ou gen pitit ou gen madanm ou gen fwaye w. Ou pa sipoze ap fè kaka konsa. Barikad kraze. Dat barikad kraze. So wap achte figi yo poukisa achte figi yo poukisa la menm. Ou moun ou ye a deja. Sa pou fè ou fèl deja. Ou pa gen anyen pou ap pou ap fè ankò la. Kalanbè a moute live. Yo come on man. Se son yo anyway man I'm m vrèman dezole paske m te vrèman fristre. So m pap anyway bye tout moun m ale ok. Paske si m ret la m ka di plis kaka ankò. Gyèt manman Tony Mix.